Zanmi entènot Mediaport, bonswa. Prèske 2 zan aprè asasina prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a ann Ayiti, ansyèn premye dam ayisyen an Martine Moïse kontinye mande jistis pou mari l, prezidan Jovenel Moïse. Martine Moïse, nan yon entèvyou a France 24, di yon jou laverite gen pou l devwale sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, yon gwoup mèsenè kolonbyen melanje ak ayisyen asasine lakay li jou ki te 7 jiyè 2021 an. Mais tout ce dont je suis sûre, c'est que la vérité verra le jour. C'est que à la fin de la journée, tout le monde saura qui a fait quoi. Martine Moïse ki kwè ke se oligak ayisyen yo ki asasine prezidan Moïse, di toutfwa kondanasyon Rodolphe Jaar la Ozetazini se yon bon pa nan bòn direksyon nan demach jistis pou ansyen prezidan an. Martine Moïse reklame yon tribinal entènasyonal pou ankete, arete epi jije tout moun ki patisipe nan asasina prezidan ayisyen an. Partout où je passe, je demande le tribunal pénal international parce que au niveau d'Haïti, ça piétine, ça fait du surplace. Donc, je ne sais pas si ça va avancer. Et le gouvernement haïtien avait déjà envoyé deux requêtes aux Nations Unies pour demander ce tribunal pénal international. Jusqu'à présent, ces deux requêtes sont restées sans réponse. Youn nan kesyon jounalis France 24 la te poze nan entèvyou ak premyè dam ayisyen an Martine Moïse, se konsènan dokiman mèsenè kolonbyen yo te sezi kay prezidan an jou yo te asasine l la 7 jiyè 2021. E daprè jounalis France 24 la ki refere l ak jounal ameriken New York Times, dokiman sila ta gen ladan non Kiko Sen-Remi, bòfrè ansyen prezidan Michel Martelly ak plizyè lòt non moun yo ta akize kòm dilè dwòg ann Ayiti. Daprè menm sous la, prezidan Jovenel Moïse ta pral remèt lis sa bay otorite anti-dwòg ameriken yo, e se pou rezon sa yo ta asasine prezidan an. Martine Moïse rekonèt ke mèsenè yo te sezi yon dokiman kay prezidan an jou asasina. Men li di toutfwa, li pa t janm wè lis la e li kwè pi bon jan pou limyè ta fèt sou dosye sa se pou otorite yo ta pibliye dokiman sila ak tout non moun ki ladan. Bon, ce qui serait intéressant, c'est que cette liste soit rendue publique. Parce que moi, la liste, je ne l'ai jamais vue. Je ne peux pas dire qui était sur la liste et pourquoi cette liste existe, pourquoi telle ou telle personne était sur cette liste. Moi, je ne saurais le dire. Lè jounalis France 24 la mande Martine Moïse si li kwè ansyen prezidan Michel Martelly ta enplike nan asasina prezidan Moïse, Martine Moïse reponn pou l di ankèt la ap kontinye e ke se sèl anketè yo ki kapab reponn kesyon sa a. L'enquête continue. Je pense que les enquêteurs, à la fin, pourront le dire. Mais tout ce dont je suis sûre, c'est que la vérité verra le jour. C'est qu'à la fin de la journée, tout le monde saura qui a fait quoi. Yon lòt kesyon nan entèvyou France 24 la, se swadizan enplikasyon PM Ariel Henry nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Martine Moïse reponn pou l di, se pa li menm ki lonje dwèt sou premye minis Ariel Henry, se pito rapò Digicel ak ankèt DCPJ ki montre PM Ariel Henry te an kontak avèk Joseph Badio, youn nan sispè kle anvan e aprè asasina prezidan an. C'est pas dans mon esprit, c'est les enquêtes qui le disent. Donc, c'est la Digicel qui a donné son rapport et le procureur avait le rapport en main, la DCPJ a travaillé dessus. Donc, j'ai moi personnellement porté plainte contre le chef de gouvernement en place. Donc, d'après ces enquêtes, il est impliqué. Donc, c'est pas moi qui le dis. Daprè yon sous EPI, ansyèn premyè dam ayisyen an, Martine Moïse, depoze yon plent nan Florid kont yon lis moun li kwè ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Yon dosye n ap swiv pou ou de prè. Mwen se Arthur Jean Pierre ki t ap enfòme w pou medya pa w. Ovwa.